Tout Ayisyen m yo nan lemonn antye, nou konn non an deja, se Niberson Doleus. Bagay yo cho nan la repiblik. Moïse Jean Charles ap fè fim. Pran nou tout pou yon bann egare. Toujou ap pran nou nan kou pa konprann. M di nou sa, pa kite moun sa yo kontinye ap betize avèk nou. Misye se kanpay li l ap mennen, paske pi gwo konpetitè li, se Martine Moïse. M believe sa. Tèlman m believe sa, m pral ba nou 2 fim lan. Paske mwen menm m gen fanmi m ki vwayaje plizyè fwa al an Afrik. E chak fwa, tankou lè y ap vwayaje, y ap pase Ozetazini, si vòl yo an, kòmsi se pou demen, l pa imedya, pa gen vòl k ap vole menm lè yo vini Ozetazini an, dèske yo pa gen yon sòt de viza diplomatik oubyen viza ki pou pèmèt yo dòmi nan yon otèl, yo toujou mete yon GPS nan pye moun sa yo, selon de tan y ap fè nan peyi an anvan yo pran avyon pou yo pase ale. M pa di ke yo pa detain vye chwal Jean Charles. M pa di yo pa detain li. M pa di yo pa poze l kesyon. Yo gen dwa poze l kesyon. E fanmi m yo tou yo poze l kesyon, kisa w t al fè an Afrik, sa w t al regle. Se yon bagay ki nòmal, se yon bagay ki fèt tout tan. Se pa, pa gen anyen espesyal de Moïse Jean Charles ki fè l ap pale ke, oh, yo mete l nan yon chanm fwad, li this, li that. Tout se bullshit. Lè m di nou bullshit lan, e fim k ap fèt. Misye nan kanpay li ye, li konnen anpil moun pral kouri dèyè l, pral fè estrateji nèg sa yo menn. E konsa yo fonksyone pou yo pran nou nan kou pa konprann, pou yo kontinye ap fè mòd de kou pa konprann sa yo. Mwen, mwen la, pou m tou, depi lè yo fin touye prezidan an, mwen, mwen la pou m vin di bagay lan jan l ye an. Ok? Plizyè egzanp fanmi pa m, espesyalman fanmi madanm mwen ki vwayaje, ki al an Afrik, lè y ap soti an Afrik pou y al Ayiti, yo mete GPS nan pye yo selon de lè yo arive an pou y al nan otèl. Pa kite Moïse Jean Charles ap betize avè nou, ap pran nou nan kou pa konprann. Ann di si Ameriken te fè sa tou, konnen ke se popilarite misye y ap eseye ogmante plis nan konfwolo li avè yo, whatever. M pa konnen si egzakteman sa l ye, men Moïse Jean Charles nan manti. Se plan sa, se estrateji an sa pou ogmante popilarite l plis, paske l konnen l an feblès, pa gen moun vrèman ki ap back li up. Fòk mwen di nou sa, mesye dam, pa gen yon imigrasyon w ap pase pou w ale nan yon peyi ou kèlkonk pou yo pa poze w kesyon, pou yo pa mande w kibò w prale, konbyen jou w pral fè, kisa w pral fè, kisa w pral regle. Si se biznis oubyen si se pèsonèl oubyen si se vakans, kèlkeswa imigrasyon w pase ladan l lan, nan peyi ki peyi, y ap poze w mòd de kesyon sa yo. Pa kite Moïse Jean Charles vin blofe nou! Li sou blòf! E nan konpetisyon li ye avèk Martine Moïse. M di nou sa, pa pran nan blòf sa yo, ok? Li fè sa ankò pou l ogmante popilarite l pou l ale nan eleksyon. Pinga nou pran nan kou pa konprann sa yo. Moïse Jean Chwal se yon blofè li ye. Misye ye youn nan pi gwo kansè peyi an. Melanje avèk pouri Latòti, ti boul balon yo rele André Michel nan, Nènèl kaka, Dan kaka, you name it. Moun sa yo yon bann blofè yo ye, li lè li tan pou nou retire yo sou moun. Pa kite moun sa yo kontinye ap pran nou nan kou pa konprann, se fim k ap fèt. Kòm abitid, m pa vle fè videyo m yo twò long, m pa abitye fè 2 videyo nan yon jounen non pli, men m wè se yon devwa li ye pou m te fè videyo sa jodi an, pou m pataje l avè nou. Mèsi pou atansyon nou, kòm abitid, one love and peace. Peace and one love.